E Abel Moïse, kòman w wè objektif mach Petro Caribe a atravè Miami nan bakòp la bay pou Ayiti? Ki opinyon w nan sans sa a? Avan tou, m ap salye zanmi pa nou Emmanuel Manno ki kameramann nou. N ap salye tout moun k ap gade nou nan nivo dyaspora a, Chili, Brezil, Monreyal, tout Ayisyen k ap gade nou toupatou. Jodi a se 17 oktòb, 17 oktòb 2018, 17 oktòb 1806. Sa fè kòmsi m te 212 lane depi asasine Anperè Desalin. Nan kad sa, n ap komemore memwa Anperè Desalin nan yon sitiyasyon espesyal. Pa bliye, youn nan koz, si w vle, pwofon lanmò de Desalin, se lè l te lanse sa rele verifikasyon tit de pwopriyete. Ansyen liv yo tiye l, pa bliye pou nou pran endepandans nou, se yon alyans sikonstansyèl ant ansyen avèk nouvo lib. Ou pral wè ansyen lib yo pral asasine Desalin pou yon kesyon de kòripsyon, paske Desalin te gen yon revandikasyon, li te mande fòk nou konstwi sa rele leta nasyon. Yon leta ki mete an evidans, ki bay wout, ki bay elektrisite, ki konstwi lopital. Apre 200 zan kote nou ye? Apre 200 zan, gon gwoup vòlè ki dilapide 3,8 milya dola, nou menm antanke sitwayen ayisyen k ap viv nan Miami, n ap mande Petro jistis, Petro konsyans, fòk jijman, fòk jijman fèt. E lè n ap pale de jijman, nou p ap tann jijman nan men Jovenel Moïse. Poukisa nou p ap tann jijman nan men Jovenel Moïse? Se paske enstitisyon yo, ke l ministè de la jistis, ke l jij yo, ke l ULCC, ke l UCREF, ke l Kou Siperyè dè Kont, enstitisyon sa yo kidnape pa legzekitif, pa konsekan nou p ap tann yon jijman, nou p ap tann pwosè nan men Jovenel Moïse. Si nou p ap tann pwosè, ki pèspektiv? Pèspektiv la se mobilizasyon. E mwen menm m pa vle lanse vyolans, men ve ve pa n ap tonbe nan sa nou rele vèdik popilè a. Poukisa n ap tande nan sa rele vèdik popilè a? Ou konn poukisa? Se paske si Jovenel Moïse fè jijman Petro Caribe a, l ap tonbe. Prensipal sèvo pouvwa a se Lalo. Lalo enplike. Tan e tan dòt moun enplike. Pa konsekan, Jovenel pa ka bay, ekip k avè l la pa ka bay jistis. E Jovenel se yon nèg ki prizonye pa laboujwazi, pa lentènasyonal, li, tout nèg PHTK yo ki vòlè lajan Petro Caribe a, pa konsekan nou p ap tann pwosè. Si nou p ap tann pwosè, kisa nou lanse? Mobilizasyon. E si Jovenel pa ka fè pwosè a, kisa nou ta mande pou Jovenel te kapab fè? Kisa n ap mande, kisa n ap mande pou Jovenel fè? Ke Jovenel demisyone. Nou pa vle ke demisyon an fèt sou yon baz vyolans. Nou kont vyolans lan sou kèlkeswa fòm nan. Nou se pasifik, nou se demokrat. Lefèt ke nou se demokrat, nou p ap lanse apèl a la vyolans. N ap mande Jovenel Moïse pou l demisyone paske l fè fayit a misyon l. Misyon li te di l t ap pran van, l t ap pran solèy, l t ap pran lapli, l t ap pran tout bagay pou mete manje nan pòch pèp la. Olye l mete manje, se pran l pran. Pa konsekan, nou tonbe nan yon kriz. Sistèm nan rive nan doubout li. Dans la mesure où, dans la mesure où sistèm nan rive nan doubout li, pa konsekan nou pa gen lòt pèspektiv, fòk Jovenel demisyone pou ba peyi a yon chans. E mesaj sa l ap lanse a lokazyon 17 oktòb, ki se yon dat ekstrèmeman enpòtan nan istwa nou antanke pèp, antanke nasyon. Nou mande fòk pwosè Petro Caribe a fèt, fòk Ayiti jwenn reparasyon. Nou mande restitisyon, reparasyon. Jistis. Lajan rekonstriksyon peyi a nou mande tou, CIH la. Lajan apre tranblemanndetè a, lajan sa a pa janm gen anyen k fèt avè l. Nou mande reparasyon, nou mande jistis. Nou menm, kòm moun ki nan dizyèm depatman an, nou vle di Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, yo pa pou kont yo. Nouyòk avè yo, Miami avèk yo, Monreyal, Ayisyen toupatou nan dyaspora a, nou menm nou se pwolonjman Dayiti vè leksteryè. Pa konsekan, nou vle di Ayisyen yo pa pou kont yo, nou solidè ansanm avèk yo. E si Jovenel pa vle demisyone, kisa nou ou panse pi devan k ka pase anndan peyi a? Bon, nou pa vle rive la. Ou konn kote nou pa vle rive? Dan la mezi li pa vle demisyone demokratikman, li pral tonbe nan vèdik popilè. E lè nou tonbe nan vèdik popilè, se la vyolans jeneralize. Nou pa vle peyi a tonbe nan vyolans jeneralize pou inosan peye pou koupab. Ayiti pa ka pran yon fwap ankò. Apre fwap 6, 7 janvye a, si n al repran yon fwap ankò, kriz la pral twò pwofon opwennvi ekonomik. Pa konsekan, fò misye a fè apèl a la sajès. Lè nou pale fè apèl a la sajès, nou mande pou l ta demisyone de fason demokratik. Ok, mèsi lidè Abel paske w te fè yon bèl entèvyou e jiskobou. Nou remèsye w. N ap pwofite okazyon sa a pou nou di moun yo k ap tande, pa bliye nou gon kòlòk ke n ap òganize le 16, le 17, le 18 novanm 2018. nan Shalom Community Church ki se 921 Nò 10 131 Street. Nan kad sa a, nou bay tout moun nan dyaspora, tout moun ann Ayiti, randevou pou yon gwo kòlòk kote nou pral reflechi, nou pral mete Ayiti an evidans, nou pral fè yon bilan ekonomik apre 25, 30 dènye ane yo, kote nou ye ekonomikman. Nou pral fè yon bilan politik. Lè nou pale yon bilan politik, n ap gade òganizasyon yo, n ap gade pati politik yo, tout moun ki te gen yon responsablite politik pandan 25, 30 dènye ane yo, nou pral fè yon bilan kritik, otokritik, pou nou degaje pèspektiv. Pa konsekan, nou envite tout moun pou yo vin patisipe ansanm avèk nou le 16, le 17, le 18 novanm 2018 nan Miami.